Bonswa mes amours, kòman nou ye, nou anfòm? Ban m fè yon ti ri. Fò m fè ti ri a paske se medikaman pou mwen. Se, eskize, se medikaman pou mwen lè m ri. Defwa anpil chalè kounye a la. M oblije gen yon ti sèvyèt bò kote pou m fè yon ti siye figi m paske l fè anpil chalè. Se yon medikaman fò m fè yon ti ri. Donk nou konprann, se konsa bagay la ye. E m pran ti tan pou m salye nou nan non Jezi jodi a, pou m pote yon kout videyo pou nou, pou nou vin fon ti pale, pou nou vin bay kèk ti konsèy. E kòm ou konnen deja se Frè Noël ki sou chanèl li a. Pa bliye ba nou sa ki pi enpòtan an ou ka ba nou chak fwa nou fè yon videyo. Sa ou ka ba nou se yon like, se yon comment, se mande moun pou yo abòne a chanèl la pou nou. Epi pataje videyo nou yo, se sa ki pi enpòtan pou nou. Epi toujou mande nou plis konsèy sa ou ta renmen an plis toujou. E pa bliye ke sa fè lontan madanm mwen pa fè yon ti parèt, l ap parèt trè byento avè m sou chanèl la e pou nou vin pale ansanm, pou nou vin di kèk bagay ansanm sou chanèl la, kèk eksperyans nou fè ansanm. W ap konnen e yon ti tan tou piti konsa. Jodi a nou vini sou chanèl la, nou vin pote kèk konsèy antanke kretyen. Nou toujou gen konsèy pou nou pote. Antanke gason, m ap pote, m ap pote pou medam yo epi madanm mwen ap pote pou mesye yo. E jan n di w la, ki konsèy nou vin pote pou ou? Nou vin pote kèk konsèy pou lè dam marye. Nou p ap ret anpil non, vye ti kout videyo. Kèk konsèy pou lè dam marye. Pa bliye ke premye konsèy n ap pote pou ou antanke dam marye. Jan sa di nan Jenèz lan, Jenèz 2, 18 lan. Se pou sa nou kite manman nou ak papa nou pou vin fè yon sèl. Premye bagay, ou marye ou fè yon sèl a mari w, ou fè yon sèl a madanm ou. Donk, gen bagay, e pa gen bagay, padon, fanmi an swa pa gen priyorite sou ou ankò, manman w ak papa w pa gen tout priyorite sou ou ankò. Paske ou fè yon sèl a madanm ou. Se pou sa, ou kite manman w, ou kite papa w, ou kite fanmi w, pou vin fè yon sèl a madanm ou. Kounye a, fanmi an se ou menm madanm ou e pitit ou. Sa ap choke w, sa ap fè w mal anpil, paske gen anpil moun ki p ap dakò avè l. Sa pa vle di pou pa ede fanmi w, pou pa ede manman w, pou pa ede papa w, men ou fè yon sèl ak madanm ou, tout bagay yo sipoze fèt jan fanmi an planifye yo. Tout sa w ap fè sipoze an swa planifye familyalman, ou menm madanm ou, pitit ou, fòk nou chita ansanm pou nou planifye lè choz. Se vre ou bezwen fè yon kay pou manman w, ou bezwen fè yon kay pou papa w, men fòk fanmi an chita dabò pou yo planifye l. Ou bezwen ba manman w yon komès. Wi, manman w te fò, se pou te ede l tou sa, men ou bezwen chita nan fanmi an pou planifye l. Nou pa vle rete la, ann ale la. Kisa n ap pote pou ou antanke dam marye? Medam, medam, fè respè nou. Paske nou se sèvant de Dye, nou marye. Nou la pou nou pran swen mari nou nan tout tout dimansyon, nan tout, tout, tout domèn, nou la pou nou pran swen mari nou. Men an pasan m ap di w sa, se yon gwo danje lè medam yo ap travay, y ap fatige kò yo tou, so li di anpil. Lè yo fini pou yo vin fè tout bagay nan kay la. Kisa n ap di w antanke dam marye? Antanke madanm marye, ou pa janm dwe fatige pou mari w. Kèlkeswa lè kondisyon, paske m konnen gen dam marye ki malad, epi mari yo gen bezwen. Yo si di cheri bon m di w yon bagay. M pa ka fè anyen non, men li pran l. Paske m malad m pa ka fè anyen men pran l. Paske yo bezwen jere mari yo. An serye, si l pa fè sa, mari an, sa l pral fè? Donk, l oblije fè l konsa. M konnen l. Gen dam marye ki di mari yo, ou konnen m malad, m pa kapab non, men li pran l, ou menm pran l, paske se yon sansasyon li ye, pase, pase anvi a epi se fini. Donk fò n pran swen mari nou. Premye bagay nan fraye an, mari, madanm, ou pa dwe janm fatige pou mari w. Ok? Dezyèm bagay, madanm, Pi gwo bagay ki kraze fwaye a se mete ti bagay akote, ap sere pou voye pou manman, pou papa. Fè bagay yo klè. Cheri, manman m gon pwoblèm, m bezwen voye yon bagay pou li. Konbyen ou vle voye cheri? M vle voye 50 dola ameriken pou manman m, oubyen m voye 60 mil peso chili pou manman m, oubyen m voye 1000, 2, 3 mil peso dominiken pou manman m. Sa jis m bezwen voye 50 ewo pou manman m. Sa jis ou diskite l an fanmi, ou pa bezwen fè an seri. Lè w fin fè l, kon mari a jwenn papye, papye yo te fè transfè a, l pral fè pwoblèm. Kote w, poukisa w te fè transfè sa? Kilè w te fè l? Poukisa w pa t di m? La fwaye a kòmanse gen pwoblèm. Donk, se kèk ti erè pou nou evite. Epi medam, banm di nou yon bagay, pi gwo bagay ou ka fè nan fwaye, piga nou janm gon ti priz de bouch nan kay la, pou w pa fè manje pou mari w. A ki de dwa? E ou k pou ba l manje. Paske nou fon ti fache, ou pa fè manje. Epi, sa w voye l fè? Ou voye l al chèche yon kote pou l kapab manje. Ou voye l al chèche yon lòt kote pou l jwenn manje pou l manje. Pa bliye ou responsab vant mari w. Paske w gon ti pwoblèm a mari w. Ou vini ou pa anbrase l non. Sa sa vle di? Ou gentan pa gen mari ou menm pa konnen. Pa bliye. Pa bliye divòs egziste pou kretyen. Men m te ka menm di l pa egziste. Paske imajine w yon jèn gason tankou m, m ta divòse, m ap ka ret san madanm pou m sèvi Bondye, m pa kapab. Donk m p ap kapab. Se rezon sa k fè nou bezwen pran tout prekosyon. Yon seri de ti bagay k ap gate fwaye a. Pa janm fè ti bagay pèsonèl. Waw, chalè a wo timoun. Vrèman wo, vrèman wo. M oblije ap pran ti sèvyèt mwen pase nan figi m. Pa janm fè, mwen di nou pa janm fè ti bagay pèsonèl. Depi ou marye deja, ou pa gen anyen ou ka fè pèsonèl. Depi gen ti bagay pèsonèl, fwaye a ap gen pwoblèm. Mwen menm m marye, tout kòb mwen m vini, men m lonje l pou madanm mwen. E m lonje l pou madanm mwen, e li k konnen bagay yo, sa l ap fè, kijan n ap fè l. Kòmsi nou pwojè a nou fè l pou tan tan ane oubyen tan mwa, men pwojè nou gen pou tan mwa. Epi, kòm se li ki plis ka jere lajan, ka kenbe l, li kenbe l, li sere l. Dèfwa m menm di l sere l pou m pa wè l. Paske mwen menm si m wè l, m gon moun ki gon pwoblèm, on zanmi, m ap ba l on 20 mil peso kanmenm, m ap ba l on 10 mil. So, li menm, se li k sere l, l ap di pa bliye n gon pwojè, wi gen moun ki bezwen men nou pa ka satisfè tout moun, fòk nou fè ti pwojè tou paske nou deyò, fòk nou regle yon bagay. Donk, timoun, m ap di nou sa, nan yon fwaye, depi chak moun gen pwòp lajan pa w, fwaye a tou kraze. Li tou kraze. Li tou kraze. Paske m gen pa m, ou gen pa w. Li tou kraze. Èske m ka achte yon kay? M ka deside jodi a la m di m pral achte yon kay. M pa kapab. M ap chita madanm mwen pou nou deside nou di ok nou bezwen n ap achte yon kay. Oubyen n ap achte yon teren, oubyen n ap achte yon machin. Kote m jwenn kòb? Kòb la se pou nou, kòb fwaye a. Se pa kòb Nwèl, se pa kòb madanm li, se kòb fwaye a, se kòb nou paske nou fon sèl. Donk evite tout ti bagay ki pou kraze fwaye nou. Dèfwa, wè gen ti priz de bouch, men menm genyen tou, m konn gen ti priz de bouch a madanm mwen, epi nou fon ti fache. Epi se sa, se sa. M te gon ti priz de bouch a madanm mwen, epi l di m, ou sonje w te di m fò m aksepte ou a tout defo, a tout kalite ou genyen. So, epi sa fè m mal, sa fè m mal, epi m di, m give up. Paske son reyalite. Depi w renmen, ou marye, ou deja marye, vo mye ke w pat marye, ou te rete, ou te kraze fiyansaj lan, ou pat marye. Men depi w marye, fò w aksepte moun ak tout defo, tout kalite pou w chanje l. Gen de bagay ki fè m mal, men menm lè m tande yon dam di m, li gen 20 an a mari l, li gen 15 an a mari l, mari l pa ba l afeksyon, li vle kite nèg la. Kòmsi, of course! Li pa baw afeksyon. Poukisa ou pat kitel depi nan 2 3 mra. Ou te wèl ou fè 1 an 2 zan avèl kitel. Pa marye, kon fin marye, nèg la fin fè tout bagay avèw se kounye a ou anvi kitel. Li pa gen lanmou, li pa gen sesi, li pa gen sela. Medam fè respè nou. E youn ki pou montre lòt lè choz, aprann lòt fè bagay yo pou yo pou tout bagay yo ka ekilibre. M ap di nou sa mes amours, ekilibre fwaye yo, mwen di nou, pa kite anyen vini pou detwi fwaye nou medam, paske fanm nou responsab sa ki rele lanmou. Fanm se èt sansib ki responsab lanmou. Lanmou nan kay. Yo responsab tout bagay nan kay la se fanm. Dakò mes amours, se te ti konsèy sa m t ap bay, pa bliye bay nou sa ki pi enpòtan an, like videyo yo pou nou, bay, kite yon kòmantè pou nou pou plis bagay. Apre sa, e, pataje videyo yo, mande moun pou yo abòne ak chanèl la, n ap pote plis konsèy pou ou. Nou pa t bay yon ti, nou pa t bay tan, men kounye a nou chwazi pou nou bay tan. N ap pot plis konsèy pou ou sou fwaye, sou labib. Epi n ap travay ansanm avèk yon gwoup de jèn, nou poko ap mete deyò, n ap prezante yo trè byento sou chanèl mwen an. Men nou poko, nou poko ap, nou ap pran ti tan toujou paske nou gen lòt ti travay pou nou fè anplis. Mèsi paske w t ap koute nou. Rete e konekte avèk nou, w ap ka jwenn plis konsèy sou chanèl la, w ap ka jwenn plis bagay pou lavi w sou chanèl la. Ke Bondye beni w, ke Bondye ankouraje w, tout medam marye yo, pran responsabilite nou, pa kite anyen vini pou kraze fwaye nou. Menm si ou gon pwoblèm a mari w, depi l vle ti sak pou li a, fò w bay li. Lage kont la kote, lage pwoblèm nan kote, epi bay moun nan sak pou li a. Ou konnen pou li li ye. Ou pa ka kenbe l. E pou li li ye, pou mari w li ye. Depi w marye, kò w pa pou ou ankò, kò w se pou mari w, kò w se pou madanm ou. Nou gon ti priz de bouch, men kò, kò m toujou rete pou madanm mwen. Kò madanm mwen toujou rete pou mwen. Malgre tou, nou pa ka sere l. Dakò? Babay! Yon lòt videyo ankò. Se pou yon ti tan tou kout konsa n ap travay plis sou chanèl la pou n mete plis videyo, plis konsèy pou ou. Lè nou live, sipòte nou nan live yo silvouplè. Tout moun ki abòne avèk chanèl nou an. Mèsi paske w t ap koute nou. Yon lòt videyo ankò e pou trè byento w ap jwenn mwen a madanm mwen sou chanèl la pou n ap pote kèk konsèy pou mesye yo. Mèsi! A la pwochèn!